M ap kontinye fè byen, se sa Jezi mande. Pi gwo kòmandman an, se pou renmen frè w menm jan ak tèt ou. Se sa Jezi mande. Menm lè nou fè yo byen, y ap devore do n. N ap kontinye fè byen, se sa Jezi mande. N ap toujou sipòte yo. Chak byen mwen fè, chak byen mwen fè, li met chagren nan kè. Oh, li met tristès nan kè. Mwen te gon zanmi ki te nan dezè. Lè l t ap kriye, m te kriye avè l. Lè l t ap priye pou l te delivre, mwen te ede l priye, li delivre. Jodi a, l ap mache kale do m, chak byen mwen fè, Senyè. Oh, m ap kontinye fè byen, chak byen mwen fè. Li met chagren nan kè, amen, li met tristès nan kè. Mwen te gon zanmi m ki te gen pwoblèm, li pa t gen kote pou l dòmi. Mwen mete l lakay mwen ak sis pitit. Jodi a, Bondye ba l kle kay pa l la. Se li menm k ap mache pale mal. Chak byen mwen fè, Senyè. Amèn. Glwa a Jezi. Chak byen mwen fè, oh, li met chagren nan kè. Yawe, li met tristès. Yo m ap fè. Poukisa yo sipoze m kite bagay la la menm? Yo pa t sipoze kite l la menm. Hein? Yo pa t sipoze kite l la. Ann ale non. E sèl mwen ki ret la? Men e pa sèl mwen ki rete la, men yo pa ka kite l nan espas. Non, e pa sèl mwen ki ret la. Ou pa ka ap di moun yo kisa pou yo fè. Tout moun pran bon. Bèna! Gade misye, e m pa janm wè w menn. Sa k pase? M pa wè w menm non menn. Nou la menn, sa k ap fèt? Ayou di yo toujou ba w ti non an, non JB a menn. JB l ye tonton. Sa k gen menm? Kòman fanmi yo ye menn? Bon, dezyèm akolad. M pa wè w menm non papa. An pasan, ban m tou mande w yon sèvis frè m. Wi. Èske w konnen yon pè yo rele pè Resan la nan zòn nan? Non, m pa konn lepè sa. M tande y ap pale de lepè sa. Yo di m se yon bon moun li ye, men m pa konn lepè sa. Menm nan rèv m pa wè lalivra pwojektè. Ebyen w pa mache menm menn? Non, m pa mache. Ann fè yon ti chita non menn. Pase m te prese la patnè m. Paske misye vrèman titilè nan zòn nan menn. Kòman w fè w pa rekonèt yon nèg konsa? Non, m pa rekonèt granmoun sa. M pa rekonèt li menm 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 menm. E kisa w regle papa? Oh! Kisa m regle? Nan lari m ap dòmi. Manti. Oh! Bon m t ap dòmi zòn anwo a la, nan yon kote tou pre fatra dèyè yon kay la menn. Se yon bon pwochen k ban m yon ti monnen, sa fè m met ti bagay sa sou mwen, m al nan feryòl la la, m achte ti bagay sa menn, met nan pri m patnè m. Ki vrèman jan. Avan yè la, an derechan m te ye. Ou serye? A monchè, bon m di w mizè m ap pase la wi frè m, nan lari m ap dòmi. Bon m kwaze avè w la paske m konnen w p ap pa gen kay nan Chili. Ou te ka ban m yon ti kote m dòmi la, l t ap bon mwen anpil wi menn, ou t ap ede m anpil wi. Non men m ap jere w men gad gwosè nou men. Ki bò? Gad dyaman. Ki bò papa? Fake wi, fake wi, fake wi yo ye. Bèl tenis ou pa wè sa m met nan pye m se Adidas ki nan pye m wi papa. Nèg pa sou anyen menn. M panse m kwaze avè w la se bon patnè m ou ye, ou te konnen m depi lontan men m pa gen kay e m pa tout kote m tcheke travay, wè sa k pi rèd la, machin. Se pa bagay pou m ta fè non kòm imigran menn. Machin ap pase m ap tcheke machin pou yo lage monnen nan men m yo pa jere. Se yon bon pwochen avan yè ki pase, ki jere m yon ti kòb. Misye wè m bò lari a, yon pastè wi. M sezi, gen moun ki bon moun menm. Yon pastè wi m jwenn, li jere m yon ti kòb, li kounye a misye menm di pou m al legliz. Wè la a nan semèn nan la m ap prepare m pou m al legliz men m poko. M poko. Legliz la enpòtan men m poko. Paske ti kòb misye te ban m nan se avè l manje m achte ti frèch met sou mwen, ou konprann sa m di w la. Aktyèlman la nan lari nan bò anwo a la m ap dòmi bò yon ti bagay la nan kwen an la, m pa dòmi menm nan lokal m te ye ankò a. Bon sa te depi lontan m konnen se nèg ki renmen ti frèch. A monchè, bon m di w menn, mizè m ap pase menn. Mesye, fò m ta jwenn yon moun ki pou ede m wi, paske m nan lari la, m M pa konn sa pou m fè. Men, fò m ta jwenn yon bon moun. Bon, m pral pase kot Jenny an la pou m wè sa l ap di m. Espas sa men, bagay li yo enève m wi men. Patnè pa m? Non, ba yo, eskize m wi men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ba m al bay anba wi. Pa gen pwoblèm. Ou pa manyen non? Non, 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 ou pa bezwen fatige w non. Non, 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 non. Apa w pa bwè ji a? Non, mèsi, m pa bwè. M pa renmen ji sa, m pa renmen ji sa. Ou pa renmen sa yo? Non, m pa renmen. Ah, mwen, e sa m bwè toujou. Ou konprann? Cheri, menm yon ti frape ou pa pran, oh. E konsa nou viv isi. Wi, e konsa, e konsa, wi. M renmen sa. Lanmou. Lanmou. M gen 4 ane depi m avèk dam. Bon, anpil, anpil. Wè. Anpil bon. Mwen renmen anpil. Bon ti bagay. Konsa, e kenbe avè l. Ou t ap fè istwa talè a. Non, men sa nan ou pa konn moun nan vre. Ou gentan pran l pou bon zanmi w. A pa tande sa cheri. Ou konnen li fè sa menm. Ou oblije lage m nan je m la. Pye m la, oblije la. M ap lage m chouchou. Ann ale non. Ann ale non baz. Ann al dòmi menm. Paske ou konnen fèt la. Ann ale chouchou. Ann kite yo la non chouchou. Ann ale. Monchè, Bèna, eskwò m gen la menn. Eskwò m gen pase m konnen w pap pa gen kay nan Chili, pase nan lari m ap dòmi, eskwò m gen la frè pa m. Ay m konnen w pap pa gen kay menn. Ou konnen. Te ka etire m nan lari a wi menn. Ou konnen matant mwen an, matant mwen an se yon moun ki fòkè l ye. Ou konnen sa w di an e pa paske m pa t ka fè l non. Ou konnen jèn avè jèn m pa t ap janm gen kè vre pou m te kite w deyò a. Men, se pa mwen menm ki anfèmen yon kay ki rete ladan l. Men se avè matant mwen m ap viv. Ou konnen manzè fòkè. Prezante w devan matant mwen pou l te ka ba w yon kote pou w dòmi, se mwen menm li pral di pou m soti mwen pou m ba w, pou m ranplase w nan plas mwen. Ou pa t ka fè m dòmi nan kizin nan men nan kosina a, lè matant ou fin dòmi leswa menm ta fè m dòmi nan kosina a. He! Jan manzè fòkè frè m! Li pa bon menn. Pase tout nan lari m ap dòmi menn. M poko jwenn yon bon pwochen ki te ka etire m nan lari a. M tcheke travay m pa jwenn travay. Travay pa fasil isi menm. Petèt lontan. Men kounye a prezidan sa fòkè travay pa fasil menm menn. Nan lari m ap dòmi. Monchè kè m byen fè m mal pou ou. M pa ka fè anyen pou ou. M pa ka fè anyen pou ou. Pa gen pwoblèm. Anben frè m, nan ou a m ap rive la, m pral nan lokal la menn. Ann ale wa m ap. E la m ap tou fè tou. N ap tou kontinye wout la ansanm. N ap kontinye wout la. M ap swete w kouraj frè m paske nan lavi menn. Cheri m pa kache di w men m ap tou fè l. Baz, tire kò w menn paske dòmi nan je m la menn. Tire kò w. Chouchou. Kijan w pral fè l la menm? Kijan n pral dòmi la? Ah, ou konn sa k gen? Mwen m ap pran atè wi. Wap, non pa gen atè cheri, e menm nou menm nan. Kouche nan mitan. Kote konn mesye a te gentan menm nou menm nan? Kouche baz. Kouche. Cheri, m kouche dèyè. Ou nan mitan, ou nan mitan bebe. Ban m pran devan, ban m pran devan, mwen gason kay la. Oh ah, gen la gason kay. Bebe, ou konnen m zorye a non. Ou konnen m fatige. Ale, ou konnen m fatige bebe. Kote pou m kouche la? Nan mitan baz, lage w nan mitan. Non, dèyè, dèyè nèt. Madanm mwen. Wi cheri. Papa Bondye, ede nou. M fatige vrèman vre cheri. Bòn nwit cheri. Ankouraje, men. Se yon sèl moun pou kwè ladan l, se Bondye de Nazarèt ki ka retire w nan sa w ye la, men. Paske m konnen w se yon bon nèg, si w te ou t ap jere m, men. Non, nou pa t ap gen pwoblèm sa pyès. Paske se de jèn nou ye, m pa t ap janm kite w nan lari. Pa gen pwoblèm, frè pam. Se sa m ap fè w konnen epi anba m rete. Menm nan menm kay la menm. Menm kad sa, nou pa janm chanje kay. Anben, pa gen pwoblèm, yon lè m ap pase wè w. Pa gen pwoblèm, men. Pridan wi, men. Pridan nan lari a, pa gen pwoblèm, frè m. Pa gen pwoblèm. Ale, frè pam. Ok, pa gen pwoblèm. Se kèt, men. M konnen JB te yon bon moun wi, men. Ay, misye se yon bon moun. Ay, si misye te gen posiblite, misye t ap fè m al lakay li avè l. Men matant misye a, m konnen l depi lontan, matant la fòkè. Ann ale, ann m al poze m nan baz mwen menm. Shit. Yo, Nono! Yeah, di m non, man. Monchè, yon piti a m te fè nou pa bon sou ti dam nan, men. Kisa w panse nou ka fè misye? Ah, monchè, lè ou kwè sa, misye, efase misye nan istwa a, men. Èske w kwè nan sa w di a? M kwè nan sa m di a, papa. Wè la, pa de lajan m pa sot depanse. Wè sa? Ban mwen, ban mwen, ban mwen, monchè, ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Ki moun rele m? Wè, men, ou gen afè nan men w, men, ban mwen kòb. Sa w ap di la, monchè? Wè li, wè sa? Sot prete l nan men w blòdè la. Kenbe l nan men w. Mwen menm sa, kenpòt nèg ki manyen w, rele m. Pa gen pwoblèm. E ou menm, kisa w panse n ap fè? Ah, monchè, n ap pral elimine misye? Elimine nèg la, efase l. Èske w kwè nan sa w di a? M kwè nan sa m di a, paske m sou men m, monchè. Kenpòt bagay la, zanmi m, kraze sa. Yo, Nono, wè nèg la te fè nou bagay la, kenpòt kote nou ta jwenn misye men, kraze n ap kraze l menm. Misye pa vle pase? Di m non, kisa w wè la? Se misye sa wi. Nèg nou an sa ye, men. Enben sa w panse n ap fè menm? Ah, monchè, n ap. Èske w kwè n ap elimine misye? Elimine l nèt, men ou konnen m kwè nan sa menm. Sere zam nan. Wè sa? M ap kraze l. Nan dèyè l menm. Bebe, poukisa w t al kouche atè a? Bebe, bebe, leve non. M ti jan fatige. Poukisa w t al kouche atè a? Li te fè fredi osnon chalè? M pa konnen. Gade, petèt ke pi. Nan non cheri, ou konnen lè a pral rive la pou m al travay depi l fè 8 è la, ou konnen m pa ka pa al travay. Kote tenis mwen bebe? Ah, m gen zafè m pa ka pase. Cheri, m pa ka pase non, vin limen mwen non. M limen pou ou chouchou. Ah, sa w pa ta fè konsa? Bouyi pou ou la, pou w ka al travay la. Wi, fè l vin rapid chouchou. Paske, yè swa w tèlman bay bon sèvis. Anfen. Hey! Sa k te pase w menm? De kisa w ap pale la ou menm? Yè swa w tèlman ban m bon bagay pitit an mwen hey, m santi m nan syèl premye fwa bagay sa rive m wi. Hey, bebe ban m di w, de kisa w ap pale la ou menm? Sa m konnen? Yè swa ou tèlman byen pase avè m bon, bon mwen menm m pa konn kote m ye, m santi m nan yon lòt mond. Sa k te pase w menm? Hey, Kòman w fè pou m pa ta bò ti labouyi sa la granm maten sa la? Bon m te dwe leve depi a katrè di maten menm pou bagay la te gentan bon leve w leve la pou m t ap mete l nan bouch ou wi. Hey, ou konnen w enève m nan pawòl sa w ap di m nan. Kòman w fè w enève a? Poukisa w enève a? Kòman w di m avè la? Yè swa m te santi m fatige menm. Kote m te gen tan pou m te santi w fatige? Oh, oh, bon m di w yè swa w byen pase w di m ou te santi w fatige. Kòman w santi w fatige a? Chak lè w di mwen sa w enève m. Kòman w fè w enève a? Cheri. Anben sa vle di manti m ap bay mwen menm oubyen m te nan rèv? Anben cheri, si w wè sa, byen gade wi. Te gen yon moun ki dòmi nan kay la wi. Woy! Enben, si se pa ou menm, bon kote l vre, pa m leve maten an. Bon. E ou menm ki te cho, e ou menm ki te cho. Ou konnen, ou pa menm konn moun nan. Moun nan nik frape l vin mande w dòmi, ou kouri ba li. Tout sa m fè w, ou la, ou la, ou la. E ou pou pa sa, ou se gason, se sesi, se sela. Enben nòmal, nòmal e ou k chèche sa. Ou wè si m ta gon maladi k pran m, avè w m ap koresponn. Sa m fè menm la menm? W ap konnen. Ou mèt fou deyò nan kay la. Wi, wi, mwen deyò, fou deyò, wè n ap tout sòti ansanm, n ap sòti ansanm. W ap kite m pou m deyò. Fou deyò nan kay la. Move gason. Ou menm ki koz sa. M pral travay, lè w vini m p ap jwenn ou nan kay la ankò, dakò? E sa w di? Chè men, lè sa la, la, bay. Yo, ya nèg nou sa wi. Wi, se misye, se misye ki te bloke. Wi, nèg lari non, nèg lari parèy nou, nèg lari a. Pa nèg lari a fò frè. Nou pa nan nèg lari a fò non frè. Monchè, biznis nou t ap fè lòt bò, lè ti dam nou pa wè sa w te fè. Kòman padon? Padon pou padon? O, se frekan mesye. E frekan misye men. E frekan misye men. Men mesye, m pa gen. E frekan misye. E frekan avè m. Misye gen bagay sou li. E frekan misye men. Bay tout sa k sou frè. Bay dlo. E frekan misye. Kisa n ap fè misye men? Kisa n ap fè misye? E tout bagay sou misye. Pran bagay men misye a tou men. Men se sèl li gen nan lari a. E sèl li gen nan lari a. Kòman sèl ou gen an? Misye. Frekan misye frekan men. Pran sak nan men misye a tou men. Frekan misye frekan. Frekan men. Si gen 5 nèg tankou misye men. Nap bloke biznis. Silans frè. Kenbe, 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 kenbe. Nou p ap kite l anyen. N ale. N ale. Non, non. Ah, monchè, m bile chèn nan men. Chèn ap itil nou tou, wi, men. Chèn. Frekan misye frekan. Pran chèn misye a tou, men. Ap bloke biznis ou men. Genlè lò sa ye, genlè lò sa ye. Ah, monchè, bon bagay, men. Epi.